Gras Bondye kouvri nou, salye nou dans le nom de Jésus de Nazareth. Tout moun k ap gade m nan lè sa a, tout zanmi nou, tout frè nou, tout sè nou, tout sòlda k ap milite nan mond lan, nou salye w dans le nom de Jésus. Se Pastè May, zanmi w, ki ansanm avè w nan lè sa a, lè w ap gad videyo a, nan kèlkeswa kote w ye. Nou salye w dans le nom de Jésus de Nazareth. N ap raple w yon bagay ki trè enpòtan, n ap raple w nan lè sa a, m pa konn a ki lè w ap gade videyo a. N ap raple w, w ap wè nou gen yon chanèl ke nou fèk fòme. E w ap wè anpil bagay nou lage sou chanèl la. Men w ap wè pafwa gen sèvis yo e w ap wè se sou yon montay nou fè l anba yon pye bwa. Men rezon ki fè nou fè sa, ok, se paske e nan Repiblik Dominiken se la nou ye. E prezidan peyi a, yo te pase yon lòd, yo bay 45 jou kote pou peyi a fèmen depi a 9 è di swa, epi yo pase yon lòd pou anndan legliz la, e pou gen pou yo reyini avèk 10 moun. E legliz kote n ap dirije nan Repiblik Dominiken, li gen nenpòt 120 al 130 moun, san timoun pa ladan. Sa vle di nou pa dakò obeyi avèk lòd leta. Sa vle di n ap obeyi avè yo avèk kèlke lòd y ap pase, men se pa tout, se sa ki vyen de Dye yo. Tankou jan de bagay sa yo, yo pa vyen de Dye, nou pa chwazi nou menm pou nou obeyi ansanm avè l. E nou te chwazi pou nou pran pèp la, nou gen yon montay ki pa lwen lakay nou. Yo pa ba nou pwoblèm tou pou n al sou lamontay la. Le dimanch maten, w ap wè nou fonksyone sou montay la. N al adore avèk pèp la. Ok? E le jedi tou, nou sou montay la, n al adore Bondye. Ok? E afè pou nou rete anndan legliz la avèk yon mas, ok? Yon mas nan bouch nou, nou pa fin renmen l. Paske pou ki rezon li pa biblik. E labib di nou konsa, li ba nou misyon pou nou kapab geri maladi e pou nou kapab chase demon. Sa vle di menm si ta gen yon ti viris kowona, e nou pa pè l paske nou se kretyen. Paske l te gentan di nou sa deja nan Som 91, li di nou nou pa bezwen pè ni maladi k ap rive bò kote nou, ni epidemi k ap frape pòt kay nou. Sa vle di nou pa bezwen pè sa yo, se rezon sa ki fè nou pa obeyi avèk lòd sa. E n ap lanse mesaj sa bay tout moun, tout lidè k ap gade nou la. Ann fè efò pou nou kapab preche levanjil syèl la. Paske nan moman an, bagay yo pral vin, bagay yo kòmanse dejenere e yo pral pi dejenere toujou. Sa fè l ap enpòtan pou nou preche levanjil syèl la, levanjil Bondye vle a. Paske jan nèg yo kòmanse pase lòd la, nan Repiblik Dominiken, y ap di kowona, kowona. Mwen menm, m gen anpil tan nan peyi a, m poko, m pa wè sa. W ap gade nan yon zòn kote m rete, epi yo bay sou jounal zòn sa chaje moun ki malad. Mwen m pa janm wè youn yon jou. Èske w konprann? Mwen menm m pa janm wè yon grenn yon jou. Sèlman m tande zòn nan gen moun ki malad, men m pa janm wè youn. Yo pa janm pase sou videyo pou yo di men yon moun ki malad, men yon moun ki sesi. Ok, m pa wè yo. Se sa k fè, nou menm sòlda yo, an nou milite, an nou fè levanjil syèl pou n al nan syèl. Ok? Paske nou nan yon gè la, se gen yon gè espirityèl. Sèl fason nou ka goumen, se pa pran zam, se pa boule kawoutchou, se de jenou nou k ap ba nou nan lapriyè. Ok? Paske vi kretyen an pa ka fasil. Fò vi kretyen an, fò melanje avèk, fò rankontre avèk de konba, fò rankontre avèk de difikilte, fò rankontre avèk jan de bagay sa yo sou wout ou. Se sa fè nou konseye tout sòlda. E tankou vye lòd sa yo, lòd mete brid mwen, brid mwen, lè bagay sa yo. Mete vye brid anndan legliz la. Mikwo nan men yo, bon, Repiblik Dominiken nèg yo tèlman dejenere bagay la, yo fè menm mikwo a, yo mete yon mas nan mikwo a. Konprann? Yo mete yon mas nan mikwo a pou yo kapab, pandan moun nan ap dirije, chak moun k ap sot lakay yo vin a mas pa yo met nan mikwo a, lè youn fini, li mete mas pa l nan lòt mikwo a, epi pase, pase konsa. Sa vle di jan de bagay sa yo, yo pa biblik. Ok? E yo menm vote lòd pou pa gen, pou lè maryaj ap fèt, pou pa gen moun ki pral bay akolad nan maryaj, pou pa gen bo nan maryaj. Ok, tout jan de bagay sa yo, e nèg yo te menm mete yon pwen pou pa t gen sentsèn. Pa egzanp, mwen nan legliz kote m fonksyone, se nan sèl koup nou bay, nou bay sentsèn. E mwen m pran desizyon, mwen menm k ap pale avè w la, m pran desizyon devan Bondye, e m di, e m pa dakò nan nenpòt difikilte, m p ap janm mete mas nan sou chè a, mikwo nan men m. E m pran desizyon, m di, Seyè, si w wè m ta rive nye w, arive abese w nan nivo sa, pou m ta mete mas sou chè a, mikwo nan men m, ou mèt efase non m nan liv de vi a, konnen m pa gen konfyans nan ou menm vre. M sonje pandan, avan menm nou te kòmanse al adore sou montay la, nou te gen, pandan n ap fè legliz, nou reyini ak tout moun yo legliz la, epi te gen yon bagay ki rele ajudamento, an Ayiti yo rele sa lameri. Ok, ajudamento, se yo menm ki responsab tout de bagay sa yo. Pandan y ap pase, epi gen moun ki vin di, Pastè Mike, men gen polis deyò a, kòman n ap fè sa? M di, mèsi Bondye, m pral preche nan prizon an. M deside m al preche nan prizon an, ou konprann? E si nèg yo ta vini, yo ta vin arete pou sa, yo ta vin di y ap arete m paske m pa gen mas sou chè a. M ap deklare, m di mesye yo sa menm, e m t ap pale avèk yon chèf ajudamento. Yo te kite mesay pou nou. Nan men chèf ajudamento an te di pou n reyini a 10 moun, m te di chèf ajudamento a konsa, mwen menm m pran desizyon m p ap mete mas kalidi a sou chè a, ok, m p ap mete mas sou chè a kote m ye a, èske w konprann? Sa vle di, an nou fè levanjil mesye, ann kenbe la, e mwen menm ansanm avèk tout sòlda, tout militan k ap milite, Ayiti, e Sendomeng, e Ozetazini, e Brezil, tout kote an Afrik, Kèlkeswa kote w ye a, m ansanm avè w. M ap milite ansanm avè w. An nou lapriyè. E n ap konseye tout lidè, tout pastè, an nou kenbe pèp la. Dakò? An nou kenbe pèp la. E an nou ba yo sa k lesansyèl la. Paske nan moman an la, bagay la pral dejenere. Ou konprann? E menm jan pawòl la di, ce sont des violents qui sont en pas. Sa vle di, si moun nan pa vyolan, triyay la pral fèt la, se moun ki moun Bondye vrèman vre k ap sove, k ap eritye wayòm syèl la. An nou kenbe la, mesye. M salye nou. E nou gen plizyè lòt, sa k fè ou poko wè anpil aktivite sou chanèl la, se paske nou poko reprann nou nan lokal nou jiska prezan. Ok? Jodi a nou kwè li 9, jodi a 9 out 2019. E se sou montay la nou te reyini ankò, nou te adore, jodi dimanch maten an. E nou kwè n ap reprann nou, n ap tann nan Repiblik Dominiken yo bay le 16, nou konnen gen yon prezidan ki gen pou moute, n ap tann lè prezidan moute pou n konn kisa n ap fè. Paske lè a pral fini le 15 an la, e le 16 tout bagay pral reprann. An nou milite mesye, e nou kwè menm si nan lemond n ap gade m, e menm si nou pa ta wè sou latè, men nou gen espwa aba yon akolad avèk tout militan, tout nèg k ap milite, tout nèg k ap fè levanjil. Tout moun ki vle avanse. Ok. Tout moun ki vle fè levanjil serye, m kwè m gen pou m wè ansanm avè nou dènye jou, n ap rekonèt kiyès ki pastè May la. Menm si nou wè li nan videyo, li wè sou YouTube, men nou gen pou nou wè pou nou bay yon akolad a tout nèg serye, tout nèg k ap fè levanjil. Nèg serye yo, m ansanm avè nou. Ann fè levanjil syèl. Dakò? Ann fè levanjil syèl pou n al nan syèl. Ke Bondye beni nou. E pa bliye nou kapab toujou abòne avèk chanèl la, ok? Abòne avè l pou nou ka toujou rete an kontak ansanm avè nou, pou nou ka toujou viv tout sa nou gen pou nou lage pou ou. M swete ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab fè w gras. E lòt jou k ap antre yo, nou gen yon bèl fòmasyon nou pral genyen ansanm avè w sou YouTube. Ok, nou gen yon bèl fòmasyon nou pral gen ansanm avè w ki gen pou tit nou gen evenman dènye tan yo nou pral wè ansanm avèk sa k rele la grande tribulation. Ok, la grande tribulation nou gen pou nou wè. E kisa gran tribilasyon an ye, ki jan de bagay. Abòne avè nou pou nou ka viv tout sa yo. Ke Bondye beni nou.